Le temps de Dieu n'est pas le temps de l'homme. Tout sa w wè Jezi fè, se paske syèl la bay siyal ki fè l fè l. Jezi pa janm pran presyon nan men moun. Frè yo di Jezi, pandan gen fèt a Jerizalèm, frè yo di, ale non men, al ekspoze ministè w non. Jan chapitre 5, al montre moun non kiyès ou ye. Jezi di, mwen menm, m pa prale. Jezi di l pa prale. Apre sa, lè m ap li nan tèks la, yo di m Jezi ale, men l kache. Yo pa konn si l nan fèt la. Li mete vwal li, li kache. Sa k fè sa? Jezi pa janm aji nan tan moun. Jezi aji nan tan Bondye. Le kairos, li pa respekte okenn lòt tan ki egziste. Dye, li rantre nan nenpòt tan pou l fè sa l vle nan tan pa l la. Gon dezyèm tan yo rele le chronos. Le chronos, c'est le temps de l'homme. Se tan sa la ki di a tèl lè sèvis la ap fini. C'est le chronos. Se yon tan nou ka avanse, se yon tan nou ka rekile. C'est le chronos. Se tan de lòm. Se la lòm mete lè sèvis, a ki lè lekòl dwe rantre, a ki lè l dwe tèmine. Bondye konnen tout sa yo. E Bondye tou dèfwa, li rantre nan kairos li, li aji sou chronos nou. M pral montre w. Pa egzanp, Labib pale de yon fanm yo rele Elizabèt, ki se madan Zakari. Elizabèt se li menm ki dwe manman Jan Batis. E Jan Batis pa dwe gen anpil eka daj ministeryèl a Jezi. Paske se li ki la pou l fè chemen an. Yon fwa ke l fin fè chemen an, Jezi dwe tou fè aparisyon. Pou otan, Mari ti jèn tifi. Kisa Bondye fè? Li fè Elizabèt steril tann Mari grandi. Li di bèbèt, fon steril pou kèk jou, paske m ap tann Mari grandi. Ban m di w bagay, dèfwa ou konn wè gen bagay Bondye poko fè nan vi w. Poukwa? Paske n poko gen matirite. Li fè nou fon poze, l ap tann nou grandi dans la maturité, e aprè kwa l ap fè l. Le chronos, m di w, c'est le temps de l'homme. Se tan ki regle par lèzòm. C'est le chronos. Mes frères et sœurs bien-aimés, pye figye a li chita dans le chronos. Se nòmal fò l tann sezon pou l bay fwi. Si sezon l fini, pa gen fwi. Sezon l vini, li bay fwi. Jezi, l al dèyè manje. Lè l rive, l pa jwenn li modi l. Poukisa? Figye a pa konnen lwa sa a. Ki lwa li ye? Lorsque le kairos li rankontre avèk le chronos, ça donne addition. Lorsque le chronos li plis par le kairos, ça donne nouvelle saison. Lorsque Jezi li vizite yon mezon, pa gen lòt bagay ki fèt ke nouvèl sezon. Vwala poukwa, lòske Jezi rantre kay Zache, otomatikman l rantre, c'est le salut ki rantre. Zache sove depi lè Jezi rantre lakay, ay, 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 ay. Èske legliz la konprann sa m ap di la? Sa vle di kisa? Une fois que le kairos li vizite le chronos, ou pa viv dans le chronos, men w ap viv dans le kairos. Ban m fè w konprann yon bagay. Labib di Moyiz, li fè 40 jou pandan de fwa sou yon montay. Li pa bwè ni dlo, li pa ni manje, e l pa ni grangou. Poukwa? Paske anlè a li transfòme an letènite. Nan letènite moun pa manje. Pye figye a pa konn nan ki tan li ye. Èske w konn nan ki tan w ye la? Ou konn nan ki tan w ye? Nan tan pou Dye etann limit ou. Ou dans le temps pou Dye etann limit ou. E ban m di w yon bagay, Labib di, les choses cachées sont à Dieu et les choses révélées sont à nous. Depi w tande yon bagay, li pa pou Bondye ankò, e pou mwen li ye. Piske Bondye di m pandan 21 jou l ap etann limit mwen isi a, m pa dwe tounen Pòtoprens, m pa dwe monte Dèlma san limit mwen pa etann.